Yon gran bravo bravo a ou menm ki apèn retwouve chanèl lan Conseil à la nation mwen twouve w entèlijan anpil yon gran bravo bravo felisitasyon ou menm ki poko abòne avèk chanèl Conseil à la nation an mwen konseye w al abòne pataje video yo toujou swiv mwen e nou pap egrèt sa se chanèl ki toujou la pou pote de konsèy a la nasyon paske se yon nasyon ke m renmen anpil ke m apresye nou anpil mwen renmen nou anpil mwen swete ke nou swiv de tout sa ke map di yo mwen prè pou m ede pèp sa a batay revolisyon e mantalman e fè revolisyon an moralman avèk chak grenn Ayisyen k ap viv nan mond lan. Ankò yon fwa mwen salye nou, pèp ayisyen, de tout sa k ap pase nan peyi an, de tout sa k ap fèt nan peyi an, nou wè eta peyi nou. Nou wè eta yon jenerasyon, yon peyi kòman ke n ap viv. Kòman fonksyònman chak grenn Ayisyen, kòman fonksyònman leta nou yo, kòman fonksyònman moun yo, pèp yo, chak grenn nasyon, nou wè fonksyònman yo. Pèp lan, mwen toujou di nou, kisa ki kapab chanje Ayiti? La m pral pale sou plizyè baz de kisa ki kapab chanje Ayiti. Premyeman, sa ki kapab chanje Ayiti, se ini pou nou ini nou, renmen frè w la, apresye frè w la, sa m pap toujou pa di l nou, se fè inyon an. Se sa deviz drapo nou an di ki di L'union fait la force, se mete men ede lòt lan, apresye lòt lan, epi n a kapab avanse. Mwen renmen nou, mwen apresye nou e mwen vle viv avèk nou, mwen vle pote yon solidarite avèk pèp ayisyen an pou nou reklame fòs. Paske se pou rezon sa a ke m toujou pwoklame de bèl videyo, de bèl imaj pou m apwouve se nou menm, pou m apwouve ke nou kapab viv byen. Tout sa n ap wè yo reyalite, se pa yon bagay ki envizib. Sa m pral pale avèk politisyen Ayiti yo. An nou pa fè politik lan nan salte, an nou pa fè politik lan nan fatra, an nou pa pran yon moun ke w anfas li, ke li se èdmi w. M ap di nou sa, yon moun ke ou anfas li, ou pa renmen sa ke l ap fè a, ou ka chwazi pa renmen koutim sa moun nan ap fè a, men anfèt ke ou pa ka rayi l pèsonèlman, ou pa dwe rayi l fizikman. Se poutèt sa nou dwe chanje mantalite, nou dwe chanje yon lòt fason. Paske peyi an li menm, li vle pou peyi an soti kote li a, paske chak grenn Ayisyen ap batay, li vle wè peyi l devlope, li vle wè peyi l gen wout tren, li vle wè peyi l gen wout plizyè vwa machin. Chak grenn Ayisyen ta renmen ke li genyen mwayen posiblite l achte yon ti machin li pou l ap viv byen. Pou ou menm ki se yon èt imen, ou ta vle wè ke wout lan toujou rete bèl, ou ta vle wè peyi w toujou ret pwòp, ou ta vle wè klima peyi a trankil, bandi p ap bay okenn moun pwoblèm. Se sa ke m vle m pale avèk nou. Pèp ayisyen, m konsidere nou, m konseye nou, an nou trankil, an nou pa twò vyolans. Vyolans lan, li pa gen okenn kote l ap mennen nou. Vyolans lan ap mennen nou nan detwi. Vyolans lan ap mennen nou, wè, lè ou menm ki se Ayisyen, w ap batay avèk Ayisyen parèy ou, blan kontan, blan apresye. Repiblik Dominikèn kontan, Repiblik Dominikèn ta renmen ke Ayiti toujou rete nan sa l ye an. Repiblik Dominikèn ta renmen ke li avanse. Dominik, sa k nan tèt Repiblik Dominikèn nan, li vle pou li vin ede Ayiti. Chanje ke nou te gen yon istwa kote ke nou ede e Repiblik Dominikèn 25 an n ap okipe yo, yo menm, menm si se pou yon 3 zan, menm si se pou yon 4 an, yo ta renmen vin okipe Ayiti. Mwen menm m pa ta vle sa fèt, paske nou se yon premye pèp nwa ki pran lendepandans, nou dwe. nou dwe mobilize, nou dwe mobilize pou nou fè revolisyon moralman. M pa di revolisyon ak zam, m pa pale de revolisyon touye moun, touye malere, kraze biznis moun, se pa de sòt de revolisyon sa yo ke m ap pale. M ap pale de yon revolisyon moralman, yon revolisyon renmen frè w la, yon revolisyon reyini nan 4 kwen 27 750 kilomèt kare, yon lanmou fratènèl, yon lanmou ki genyen yonn pou lòt pou apresye frè w la. Se fòm de revolisyon sa yo ke m ap pale avèk nou. M konnen ou menm ki apèn twouve chanèl sa, gen pawòl, gen koze, gen koze, se chanèl lan li baze sou konsèy a la nasyon. Konsèy a la nasyon renmen nou ni apresye nou. Egzanp, n ap gade ke paspò, fò m fè yon ti pale sou paspò kominote, kominote karayibeyèn. E tout peyi ki fè pati de Karayibeyèn, ou jwenn e Matinik, ou jwenn e Giyana, ou jwenn Trinidad, ou jwenn Babad, ou jwenn yon pakèt ti peyi ki fè pati de Karayibeyèn. Pandan se tan Ayiti nan Karayibeyèn ou genyen yon paspò ki genyen kominote karayibeyèn, ou pa ka vwayaje nan peyi sa yo san viza. Pandan se tan, yo vyole lwa ayisyen. Yo pa pran Ayisyen pou anyen. Kèlkeswa Ayisyen te vwayaje nan Karayibeyèn nan, yo te rete, yo te vwayaje kòm touris, yo rete. Men se pa fèt ke pou yo bloke yo, fòk yo bezwen viza pou yo antre la. La a, pou wè ke okenn nasyon pa ba nou respè. Okenn nasyon pa pran nou pou moun. Koz ki se nou menm ki mete tèt nou nan eta sa, nou pa vle ini nou, nou pa vle pran konsyans, nou pa vle bati peyi an. Peyi an yo tout moun nèt ap pati rekonstwi, y ap siyen akò, akò sou akò ap siyen, akò sou akò ap siyen, men se pa akò de pèp k ap pale. Yon akò pou Lona, yon akò pou minis enteryè, yon akò pou minis, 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 tèlman gen minis, mwen pa ka kontwole konbyen de minis peyi sa genyen. Pèp ayisyen, Konsèy a la nasyon ap di nou, kèlkeswa nan lè ke w ap twouve videyo a, kit li aswè, kit li lajounen, Konsèy a la nasyon pou antre nan kràn nou, pou nou pran konsyans, pou nou ini, pou nou konstwi yon bèl peyi. Se poutèt sa, lè m pote imaj pou nou, mwen pa l dèyè vye imaj pou m pale. Mwen dèyè de bèl imaj kote pou nou wè kote moun ap viv, kote pou nou wè gen lavi, kote pou nou wè moun ap viv trankil. Pèp ayisyen, pèp ayisyen, nasyonal ou entènasyonal, kèlkeswa divès mond ke w ap viv lan, kèlkeswa kote w ye an, ini, ini, dyaspora kanpe fèm, dyaspora an nou kanpe fèm pou nou pran peyi a, dyaspora an nou kanpe fèm pou nou bati peyi a, dyaspora nou wè kòman peyi bèl, nou wè kòman konstriksyon yo fèt, nou wè kòman wout tren fèt, nou wè kòman wout machin fèt, nou wè kòman biznis fèt, nou wè kòman e machin yo, vwa transpò yo ap fèt, nou wè kòman e vwa reyèn, tout bagay fonksyone nan yon peyi, gen yon klima nòmalman, machin yo ret pwòp, tout moun ret pwòp, lari ret pwòp. An nou fè yon chèn de kolaborasyon mantalman pou nou fè yon revolisyon mantalman pou chak Ayisyen pran konsyans. Se pa revolisyon de zam a fe, se pa revolisyon a manchèt, se pa revolisyon a kouto touye moun, detwi moun, paske Ayiti sa m ta vle genyen an, Ayiti sa m ta vle genyen an, m ta vle ke tout moun ki ta renmen Ayiti devlope, tout moun ki ta renmen Ayiti avanse, m ta vle tout moun sa yo wè Ayiti. Wi, m ta vle tout moun sa yo wè Ayiti m ta renmen gen, m ta renmen an, ou ta renmen an. Se poutèt sa n ap gade, waw, n ap gade yon peyi, n ap gade yon peyi. Sou drapo peyi a, m pa pral idantifye nan ki peyi m ye la aktyèlman, kote ke m ap bay videyo a. Sou drapo peyi a, pwòp ou menm w ap idantifye, pwòp ou menm k ap pale peyi sa mal, pwòp ou menm k ap wè genyen lavi. Peyi sa a li genyen lavi, tout Ayisyen ap travay nòmalman. Sa ka rive ou antre nan peyi a inegalman. Tout peyi ki konsa ki gen koutim sa yo ka pa ba w papye rapidman. M ap di nou, se sèl Brezil ki fasilite e bay imigran papye fasilman. Men peyi sa n ap gade la, s on peyi. E n ap gade la, nou wè drapo l la e blayi sou nou la, nou wè drapo a sou yon peyi. E fèt drapo l aktyèlman la, 18 septanm, fèt drapo l aktyèlman, fèt de lendepandans li nan mwa 18 septanm nan la, pral gen anbyans nan peyi an. Pèp ayisyen, m di nou, an nou pran konsyans, an nou pa renmen Ayiti se lè 18 me. Lè 18 me, ou wè tout chak grenn ayisyen, ble wouj, sa k ap fè ti videyo, ti foto, kilòt Ayiti, soutyen Ayiti, sa k ap fè ti rad, ti rad pandye Ayiti, sa k ap poste a ti drapo Ayiti, sa k ap fè e bèl imaj, bèl wòb, bèl fèt, pran lari, wouj e ble. Waw! Waw! Nan 18 me sa ou wè tout ayisyen renmen Ayiti, tout ayisyen renmen drapo yo, tout ayisyen vle viv, tout ayisyen santi ke yo nan po yo. Men apre 17, yo krache sou drapo a, yo krache sou peyi a, yo krache sou dinite peyi a, yo krache sou kilti peyi a, yo krache sou peyi a kòmsi Ayiti se yon fatra ke yo ye, men chak 18 me yo renmen peyi a. Tout sa yo, mwen vle pou nou pran konsyans paske sa e prezidan, prezidan Franklin Delano Roosevelt te di, le jou yo kite Ayisyen ini yo, l ap twòp pou lemond, an nou apwouve sa, an nou apwouve sa, an nou fè revolisyon moralman, revolisyon moralman pou nou di l'union fait la force pou nou avanse avèk peyi an. Pèp ayisyen m apresye nou, pèp ayisyen m renmen nou. Tout vye akò sa yo k ap siyen, an nou pa fè, an nou pa siyen akò pou tèt nou, an nou siyen yon bon akò, yon bon akò ki kapab soti Ayiti nan sa l ye a, paske li se yon wont pou nou, li se yon wont pou nou, pou nou antanke, antanke otorite, nou menm ki la a, pa janm genyen lòt jèn ki pran plas sa a, se nou menm ki la ki pou nou jere e pou nou jere peyi a, se nou menm ki la, pa janm gen yon lòt moun ki la, peyi a pa janm fè kita, li pa janm ki fè nago, nou pa janm konstwi peyi a, nou pa janm mete tèt nou ansanm. Pèp ayisyen, m sipriye nou an gras paske nou vle soti. Mwen menm m ta renmen wè peyi m devlope. M ta renmen wè peyi m alèz. M ta renmen wè chak ayisyen ap alèz tankou ayisyen ap soti nan yon tèminal konsa ki di nan yon estasyon bis konsa e pral pran ti bis, pral deplase al nan yon lòt vil. Èske nou konprann? Ayisyen ap deplase santi l fyè lè l rive, l ap santi l ap rive kote a l pa gen okenn pwoblèm. Paske tout sa yo, nou dwe chanje klima peyi, nou dwe chanje kilti peyi, nou dwe chanje tout bagay paske fòm sa yo, yo pa bon. An nou pa rayi lòt pou afè l. Paske m ap toujou wè Konsèy a la Nasyon se yon chèn ki baze pou l konseye pèp li an, pou l mete pèp li an nan limyè, pou l retire pèp li an nan fènwa. Konsèy a la Nasyon toujou la pou l konseye pèp li. Pèp ayisyen, renmen lòt, travay, paske pa mete nan tèt nou, se sèl gouvènman.